Leyogàn. Nou p ap kouri, e moun ki sòti nan lòt komin avwazinant yo, ki te kouri, yo p ap kouri ankò. Monsieur le vice-délégué de l'arrondissement de Léogâne, Maître Jonas Bertrand, Monsieur le coordonnateur de la SCLAE fraîchement installé, Fritz Pierre, Messieurs les autorités policières, particulièrement le responsable de la juridiction de Léogâne au niveau du commissariat, Monsieur Sony Widor, Messieurs les représentants de la brigade de sûreté des aires protégées, BSAP, Messieurs les représentants de la justice, Messieurs les représentants du vaudou à Léogâne, Messieurs les représentants de toute institution de la juridiction de Léogâne, membres de la SCLAE, représentants de la presse parlée, écrite, y compris les médias en ligne. En ce moment solennel, je suis sensible à l'idée qui épouse ma prise de parole ici et maintenant en tant que maire de la commune de Léogâne. Au moment où la délinquance juvénile bat son plein dans le pays, mais il y a pas mal de personnalités, il y a pas mal d'instances organisées qui continuent à évoluer, à œuvrer pour un autre Haïti et plus particulièrement pour une autre Léogâne. Une Léogâne fière, une Léogâne prospère, une Léogâne belle. Tout en saluant la présence de l'ancien député de la juridiction de Léogâne, docteur Evans Beaubrun, et également l'ancien maire de la commune, Monsieur Anicet Saint-Amand, qu'il me soit permis en cet instant de dire haut et fort que nous avons besoin des personnalités au niveau du pays, pour ne pas dire au niveau de Léogâne, capables de prendre des responsabilités et de prendre des décisions impopulaires, et ce pour l'avancement du pays, pour l'avancement de Léogâne. Sitiyasyon yo ekstrèmeman difisil. Nou pa gen twòp moun ki vle pran responsablite nan peyi sa a. Anpil se sa yo ki vle pran lafwit devan responsabilite yo, devan angajman yo. Men si jodi an nou kapab genyen de pèsonalite, de jan anblematik ki pran fèm desizyon pou mete men yo nan pat lan e pou di Ayiti pa gen dwa peri, pou di Leyogàn pa gen dwa peri, e pou di yon Leyogàn viv, yon Leyogàn ki pwòp, yon Leyogàn ki klere e yon Leyogàn ki sekirize, E antanke le premier citoyen de la commune de Léogâne, premier chef de sécurité, ne serait-ce pas une indifférence absolue de ma part de ne pas demander à toute l'assistance de me rejoindre en claquant les mains pour saluer l'arrivée de monsieur Fritz Pierre, ki dakò pran responsabilite pou mennen bak sosyete sivil leyoganèz lan. An nou apresye mesye Fritz silvouplè. Jodi an, mesaj nou an li ap kontinye veyikile ak tout Ayisyen konsekan, ak tout reprezantan denstitisyon etatik nan komin nan, ak tout otorite, otorite polisyè, bsap, FADH, sapè ponpye, otorite minisipal, e patikilyèman lapopilasyon ayisyèn, lapopilasyon leyoganèz, ki se pi gwo bra nan peyi an, lapopilasyon, paske siksè pa ka bay, pa ka gen reyisit san la patisipasyon de tout Ayisyen, de tout Leyoganè, Leyoganèz. Divizyon an p ap mennen nou okenn kote. Nou gen lontan n ap divize, n ap chire pit. Lontan n ap preche pa m pi bon. Lontan n ap goumen pou enterè pèsonèl nou. Nou wè pwòp tèt pa nou. Men pandan ke nou wè pwòp tèt pa nou, nou pa fè yon pa kita, yon pa nago depi plis ke 20 a 30 an. Kisa sa vle di? Sa montre se tèt ansanm, se inite. Ce que je prêche toujours, l'unité dans la diversité. Se sa k ap ban nou fòs nesesè, enèji nesesè pou ke nou kapab konbat ce qu'on appelle la politicallerie, l'intérêt personnel, wè w nan lòt lan, wè enterè w nan enterè lòt lan. E lè sa a, n a va konprann sètènman ke fòk vodouyizan yo, fòk relijye yo, pwotestan yo, katolik yo, fòk lapolis, lameri, lajistis, sosyete sivil, pwoteksyon sivil, lapopilasyon, pou n site ke sa yo sèlman, se nan tèt kole a, nan fè yon task force lan, yon maryaj ak tout moun ki onèt, ki serye, ki kredib. Lè sa, lè nou eseye sa, Lè nou eseye sa, n a va wè èske tout bon nan de twa zan, kat senk an, sa ke nou tout e nou chak te reve an, yon lòt Ayiti, yon lòt Leyogàn nan, pou nou wè si l p ap yon reyalite lè n ta eseye sa. Kesyon de mete tèt ansanm, kesyon de ini nou ansanm pou yon mieux-être commun. Au moment où Monsieur Fritz Pierre vient de recevoir son investiture à la tête de la SCLAIE, la société civile de Léogâne, d'action et d'entraide. Nous en profitons de cette occasion pour solliciter à tout un chacun une franche collaboration, non seulement à la SCLAE pour l'épanouissement de Léogâne, mais une collaboration également à la police, à la mairie, à la BSAP, pour ne citer que cela seulement. Et ce, pour un mieux-être, pour l'épanouissement de la commune de Léogâne. Je suis encore là pour vous. Et comme je disais tantôt, bò kote lapolis ak lapopilasyon, lajistis, sosyete sivil, vis delegasyon, BSAP et autres, lapopilasyon, toutotan ke Ernson Henry nan tèt komin Leyogàn e menm lè l pa nan tèt komin Leyogàn, nou di ke Leyogàn p ap yon tèritwa pèdi. Pandan ke n ap solisite ak gouvèneman ayisyen an, ak CPT an, menm jan a mwen ki pran responsablite m antanke le premier de la commune de Léogâne, mete m bò kote lapolis, an un mot, bò kot fòs de lòd yo e lapopilasyon pou n bay rezilta. E pandan ke jiskaprezan nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, men nou mande tou pou gouvèneman an pran responsablite l o nivo peyi a. Paske pèp la di ase, yo pa kapab ankò. Ase, yo pa kapab ankò. E tankou m toujou di l, si m pa ka pran responsablite m, menm si pandan se 5 an m ap goumen ak zong mwen komisè, tout moun konnen sa, Leyogàn, m pa gen gouvènman ki fè anyen vrèman ak meri pa m nan kòm asistans pou nou poze aksyon. Men m te di, si w pa pwason ou pa antre nan nas. Fritz Pierre, si w pa pwason ou pa antre nan nas. Ou pran tèt Slay a, aranje w. Yo pa t voye rele w, pran responsablite w. Menm jan m toujou di, yo pa t voye rele m. Menm si yo te voye rele m, depi m te di wi, se wi, se pou m pran responsablite m. Se pou m bay rezilta. Menm jan m toujou di ak lapolis, jedi m te di yo sa, tout sa yo manke pou yo travay, pou bay rezilta, rele m. Si m pa genyen l, m ap rele yon antreprenè, m ap rele yon zanmi, m ap rele yon pwòch, m ap di m bezwen fè sa pou sekirite lakay mwen. M ap di rejwenn lapolis. E se depi 5 an nou ap fè l. Soti sou Altis tonbe sou Roosevelt, rive sou Apollon e avèk CM Louidor. N ap kontinye fè l. Lè machin yo an pàn, m konnen ke ti bidjè ke n genyen lapolis ban nou an, n pa ka fè anyen. Se petèt pou 4 ou 5 jou nan yon mwa. Men rele nou, nou konn kiyès pou n rele pou nou kontinye bay rezilta paske nou di ke Leyogàn, nou p ap kouri e moun ki sòti nan lòt komin avwazinant yo ki te kouri yo p ap kouri ankò paske nou menm nan Leyogàn nou ini nou sou sa, nou met tèt nou ansanm sou sa pou nou kwape tout malfra, tout zagoloraj ebyen ki vle vin mete lapopilasyon leyoganèz lan an dewout.